Chers amis des ondes et amis auditeurs de Matinée Spirituelle, mwen salye ou dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth ki fè nou gras nou leve maten an, n ap respire. Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Eternel nous a secourus. Non pa mwen se Pastè Indony Jean Baptiste de Christian Sanctuary Ministries ki pral pataje pwovèb sa avèk ou maten an nan emisyon nou ki se Matinée Spirituelle. Si l'argent et le pouvoir te rendent arrogant, la maladie et le décès te montreront que tu n'es rien sur terre. Si lajan avèk pouvwa fè w awogan, ebyen maladi ak lanmò gen pou l montre w ke ou pa anyen sou tè a. Mes bien-aimés frères et sœurs, se te pwovèb sa ke mwen te pataje avèk nou maten an. Ke Bondye beni nou. Pase yon trè bòn joune. Amen.